swen moun. Ou gen lè ap fè egzèsis ou menm? Chè, fè kòmsi maten an la menm. Mwen pa san menm. Si m di w sa, sa k pase m yè menm. Ahan, sa k pase? Yon imilyasyon m al pran nan men yon ti fanm patnè. Monchè. Li deja, li moute vid li sou ou menm. Sa, e pa vit ankò, m pale. Di m non sa, kòman sa soti menm? Monchè, m rele ti fanm nan pou m pale avè l. Li vini. Wi. Lè m kòmanse met may sou ti fanm nan, men ti fanm nan mande yo se te yon gason m ye la. Kòman, li wè w twò kout? Non, mwen, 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 a vle di, ou pa t di m sa, mwen menm, mwen menm, mwen pa di w anyen, men si mwen menm vre, avan pou m ta al koze avè yon fi, m t ap oblije fè jan moun ki nan madigra yo konn fè a, mare de poto anba pye w, pou w ka gen wotè. Men sinon, mwen ou menm pa koze avè w, men fanm sa pa gen je. Monchè, m pa ba w manti, m tèlman wont patnè. Non, monchè. Osinon tann, tann aprè 10, 15 ane ankò pou w wè, paske pa gen moun k ap al, moun nan pa gen bibon, monchè. Ki moun ki pral pran w jan w ye a la ou menm? Oh. Monchè, m vrèman wont menn. Non, monchè. M pa konn sa k pase m di patnè m te sòti kite w, paske ou konnen nou toujou sòti menn. Wi, m t ap gentan eksplike w. Osinon, m t ap chache yon pati ti meka ki nan lari a, lè sa l t ap wè nou may. Men ou menm, yon bon, yon gwo fanm, kiyès ki pral pran w menm? Monchè, m p ap pran wont sa ankò. Lè fini, ou konnen, e pa m di se yon ti fanm non menn. Vrèman, non monchè, malgre w ap fè ti egzèsis, ou gen ti ponyèt vrèman, men ou twò kout monchè. Ti ponyèt la gen enpòt, pou fanm nan pa sa ki enpòtan menn. Ou twò kout menn, ou twò kout. Pa sa ki enpòtan pou fanm nan patnè, bon. Ya mwen eseye, paske m pa ka. M ap chache yon ti meka pou ou, paske m te wè youn nan 12 la anba a. Yon ti meka, m ap chache l pou ou, la li p ap imilye w. M pa ka tiye tèt mwen non, men paske imajine w, se Bondye ki bay wotè a menm, men m ap gad mwen sa pou mwen pral de ane ankò si m ta ka fè yon ti grandi. Vin balanse w pou wè, paske l ap bon wi. Si w pa grandi, bagay la p ap bon. Fò w degaje w pou w grandi. Degaje w menm, degaje w pou w fè yon ti grandi. Ou konprann? Ebyen ou menm, pa gen cho non men, m lage cha a pa. Ebyen lage non men, poze m la, talè la m pral travay wi. Pa gen cho non frè m. Dakò, dakò. Ok. Gade yon tèm pou yon fanm kanpe di konsa, m twò kout. Ay. Sa sa jan patnè m nan di m la mesye fò m degaje pou m fè yon ti grandi ankò paske sinon m ka mouri san fanm wi. Mezanmi, mwen te vle kouvri m kout la vre men fanm nan panse l mal paske se pa mwen ki ta voye konsa. Antouka.